Dènye fwa Vava t ap sòti lakay mwen, se mwen k te tache l nan ponyèt li. Men m jwenn li la. Kòman l fè la? Ok manmi, ban m esplike w. Chèn sa vrèman e. Ok. Mwen menm avèk Vava nou renmen vrèman. Men nou pa t vle di sa konsa konsa. E kòm ou vle ou dekouvri sa, m ap oblije di w tout laverite. Vava vrèman konn vin la, li pase tan avè m, nou fè, ou konprann. Men m gen 15 jou depi m pa wè Vava. So, m ka nenpòt 22 jou tou depi m pa wè Vava. E chèn sa, si l la, li pou Vava vrèman, m pa konn kòman l fè rive la. So, apre sa, m pa gen lòt bagay ankò m ka di. Paske jan m sot di talè an, m ap repete l ankò, m ap repete w li ankò, m gen 22 jou ou 15 jou depi m pa wè Vava. An, Vava se mennaj ou? Epi lè m te fèk parèt la, m te poze w kesyon. M mande w si w rekonèt Vava, ou te di m ou pa konnen l. Se si m pa t wè chèn nan la, ou pa t ap janm di m si se mennaj ou li ye. E m gen 2 jou depi m ap chèche l, m pa janm ka jwenn li. Antouka, sèl sa m te ka di w, kote w sere l la, oubyen kote w antere l la, Ayiti m sòti. Kèt mesye, wè nan ki salopri mete m? Shit! Fanm nan gen nèg li, li tiye timoun moun yo, kounye a m ret nan cho. Kèt mesye. Jan manmi an pale a la, li di m e moun Ayiti li ye a, m manje. Wi men, kèt mesye. Oh, sa yo vrèman bèl wi. Wè nan pantalon sa, m gen dwa pran nenpòt yon 6 grenn ladan l, paske m wè yo ap mennen anpil, medam yo ap mennen. Oh, sa vrèman bèl. M pa nan cheri kòman w ye la? Yo, m nan cho men, m nan cho. Ou pa ka vin di m cheri kòman m ye la. Tout cho m nan cho se fòt ou wi. Manman demwazèl la sot vin la. Manman demwazèl la tonbe pale anpil nan tèt mwen la. Jan l ap pale a, li konn tout sa k pase yo. Oh Stéphane, men w anraje tou? Se premye mo m di l wi, ke m pa rekonèt demwazèl la. Men, li vin jwenn ke chèn ti pitit la, li vin jwenn li anndan kay la la. Ou pa t ka di braslè a pa t pou demwazèl la? E li k di li mare chèn nan nan men wè, ou fè m ap depale, tèlman, tèlman m santi m domine la. Men kisa w fè lè l wè sa? Yeah, paske manmi an di ke l ap manje m. Li pa di sa, li pa di sa egzakteman, men jan l ap pale a la, m deja wè m manje. Ah, manti, ou pa bezwen fè kè w sote pou sa. Jan m te wè demwazèl sa a la, ou wè fanmi li sanble moun ki gen kòb. Kote l pral jwenn kòb pou l al kay bòkò? Ou genlè panse al kay bòkò e ti kras kòb. Ah. Kòman yo pa gen kòb pou y al nan bòkò? Ou pa konnen lè moun nan ap fè byen an, li pa janm gen kòb, men lè pou fè mal la, toujou gen kòb. Ey, ban m di w non. Genlè talè wi m ap pase kote w la paske kounya mari m la. Ou konnen gen bagay ki pa ka pale nan telefòn. M pral kote w la. Sa vle di, lè nou t ap ansanm nan, ou pa t janm konnen ou te gen mari? Lè w t ap fè krim ou fè a, ou pa t janm konnen ou te gen mari? Fò w fè sa paske m bezwen pale avè w, man. M bezwen pale avè w paske tèt mwen cho la. M p ap mouri pou kont mwen si gen, si ap gen lanmò. Enben ok. Tout sa se Stéphane ki koz wi. Imajine w si l pa t al twonpe m li te fidèl avè m, èske sa t ap rive jiske la? M gen plis ke dezan depi e mwen k ap depanse pou li, m ap peye kay, telefòn, menm machin li gen bezwen e mwen menm k ap ba l kòb pou l achte machin. Epi non fòk li al twonpe m. Wi, si l te rete fidèl avè m sa pa t ap janm rive la. Imajine w, mwen fè Stéphane konfyans anpil pou m al lakay li, lè m mande l kisa l gen l ap kache m swe. M ap frape pòt li pa janm ouvri poutan se avèk fanm li l te ye. Epi demwazèl la menm, m rive m ap pale avè l se kòlèt li l ap ouvè sou mwen. M tiye l! Sa m gen pou m wè nan sa? Dayè pa t gen moun ki te konnen m t avèk Stéphane. Se yon relasyon an kachèt. Kisa fanmi li ka fè m? M panse menm lè yo ta al yon kote ay kay bòkò anyen yo p ap jwenn paske pa t gen moun ki te konnen m t avè l. Yo, dat m ap tann ou la baz. Yo, e pa fòt mwen non papa, m pa t ka jwenn moto mwen, e sa fè m rive lè sa yo. Ou pa ka boule solèy la? Ah monchè. M ta prete w ti kepi sa, tèt ou tèlman gwo mesye. Ah monchè, w ap plis sou mwen kounya men. Yo, tèt ou tèlman gwo menn, kepi a pa ka fè anyen pou ou non baz. Depi ou detache l, l ap antre nan tèt mwen. Yo, menm si w wè m ap souri menn, kè m pa twò kontan non baz. Pa la fò non menn, sa w genyen, sa k pase? Monchè yon nouvèl m resevwa menn, nouvèl lan pa fè m, nouvèl la vrèman kòmsi pa fè m byen menn, ou konprann paske pwoblèm yon jèn menn se pou tout jèn menn. Bon m pa menm bezwen di pwoblèm yon ayisyen ou konprann. Ya m konprann wi, sa k pase la menm? Ou rekonèt, bon ou pa ka pa rekonèt li, ou konn ti Sexy k toujou ansanm avè mennaj ou an? Ya, Vava. Ou pa tande oken enfòmasyon de li? Non, sa fè lontan m pa wè l vin lakay la bro. Rose pa di w li konn al lakay ou a Rose? Wi, pafwa li konn al lakay la. Paske zanmi Rose li, ou konn sa deja. Rose pa di w y ap chèche l kòmsi depi avan yè, bagay sa yo, epi l pa wè l anpil, yo pa wè l. Non, mwen menm avèk Rose, mwen menm avèk Rose nou pa. Nou pa pale de sa. Nou pa pale de. Lè n pale nou sèlman, lè n kwaze nou fè lanmou epi bagay yo fini. Ann pa pale de sa bro. Jis li pa pale m de Vava bro. Dakò. Monchè tande non menn. M gon enfo menn e m te ka pataje l avè w menn men tèt ou tèlman gwo ou pa kenbe pawòl ou pral lage sa menn. Konbyen fwa m ou di m yon bagay m di lòt moun sa? Non, mèt pawòl la di m piga m di sa menn. Mèt pawòl la di w piga w di sa. Monchè, m gon patnè m menn ki rele Stéphane. Ou konn misye? Stéphane, Stéphane. Patnè dread monchè, misye rete dèyè a, m nan menm kay Peterson, Peterson ret anlè, misye ret anba. M wè kiyès. Misye konn danse, misye konn lòk, fè ti kò l tòde, bagay Michael Jackson. E si m ta sonje byen, m konn wè l avèk sexy w ap pale m nan. Ok baz. Misye renmen ansanm avèk Vava. Bon padon, misye te renmen avèk Vava. E men misye gon madanm baz. Bon sa se sa m tande m ap di. Misye gon madanm menn. Men Vava toujou al lotbò an. E ta sanble ke lè Vava pral lotbò a, Vava pral ale avè Rose, pa pral ale san Rose. E Vava ta sanble al lekòl epi li tou pase lotbò. Ou konnen timoun 2000, li tou bay, genlè bay paran l yon pawòl, li pa al lekòl, l al jwenn misye. Kounya la baz, madan misye kòmsi vin fon kolizyon pandan l vin lakay misye l jwenn Vava lotbò an. Kounya la baz, ou konn limena sa yo frè m, gen nan yo k mete men monte sou yo. Kounya manzè sèlman frape Vava, manzè sèlman jwenn Vava anndan an, genlè l mande Vava kiyès li ye an ti diskisyon. Li sèlman frape Vava men monte baw patnè, w pa byen pè non men m pa monte. Baz, Vava tonbe, li frape l konsa epi Vava tonbe konsa patnè. Sa k pase Vava? Li lopital? Oh manti monchè pa fè m sa. Kòman sa menm? Vava mouri menn. E w konn sa k tris lan? Sa k pase? Vava mouri san antèman l pa fèt baz. Ou di l nèg frape l, osea, limena frape l. Li pouse l. Ou vle m montre w kòman l pouse l? Non, monchè, ou mèt poze w. Ah non, m t ap montre w. Li frape l, li sot tonbe, li mouri, li tou mouri sou plas. Baz, li frape l, li sot tonbe, li tou mouri sou plas. Lè w di konsa, san antèman, sa yo fè a kò a? Misye fouye yon twou baz, li lage demwazèl la menm. Bro, ou konn sa k pase? Misye te gen kèk bagay li t ap achte pou mwen sou Amazon. Epi pandan m pote kòb lan bay misye, misye gen kat de kredi la, ou konnen mwen m pa gen kat de kredi, e nan Chin nan m abitye achte rad. Konprann? Kounye a la m tou di m pot kòb lan bay misye pou misye achte yon pantalon mwen avèk, m pa sonje ki lòt bagay ankò. Kounye a misye ap esplike m pwoblèm nan baz, kòb m te genyen nan men m nan baz, m tou bay misye li, m di misye pou l fè yon fason kite vil la, degaje l, lage pye l, wè sa m di w? Paske jan sa ye la, m ka eseye konprann se yon krim ki fèt, men se pa fot misye. Y ap chèche Vava jiskaprezan yo poko ka jwenn li. Rose konn bagay la monchè. Konbyen tan Rose gen depi l pa al lakay ou? Alò, nan semèn sa m te wè Rose, men m toujou a Rose. Genlè Rose genlè bliye di w sa baz. Bagay lan tris wi frè m. E kounye a yo poko, yo, paran Estefan pat konn, paran demwazèl lan pat konn Estefan, yo pat konn relasyon an, yo pa konn kay Estefan, yo pa konn nothing brother. Yo, pigaw di moun sa non brother, sèl ou menm m di sa, e misye di m kenbe sa sekrè m pa di moun sa non, ou konnen si bagay sa pase, di krim, polisye nasyonal, tout pral lòt bò mare misye kon krab menn. Pa gen pwoblèm bro, ou konnen m pa p met ou nan lari monchè. Depi w di m sekrè, sekrè. Konn sa m di w la? Bagay lan fè m mal wi baz. Sa te ka rive m tou men bagay alepòk m t ap fè jènjan nan vil la papa e 3 mennaj, 4 mennaj m te konn genyen. Misye te oblije di, misye te sipoze di demwazèl la konsa ke l gen madanm nan kay men li pa t sipoze kite demwazèl la di konsa. Monchè misye pa t fin ban m tout istwa a, misye pa t fin ban m tout istwa a, m pa t konnen kòman sa te fini, kijan misye ye, èske l tou kite a madanm ni an, kòman sa ye. Men daprè sa m konnen dam nan gen mari baz. Bon fout. Bro, m pa rete non men. Demwazèl la mouri pou de tou je l la kounya. M gon bagay m pral jere men. Bro, kenbe sa sekrè baz, pa di moun sa non men. Pa gen pwoblèm men, nou konnen. Pa di Rose anyen. Si Rose vin di w demwazèl lan mouri, fè kòmsi w sezi. Pa gen cho. Wè sa m di w, fè kòmsi w sezi, men pa montre l si w gentan konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok baz mwen. M ap jere sa. Respè. Ya. M pa kenbe w non men. Ya pridan nan lari a. Anpil love. Ya. Mesye, bon kounya, sa byen m ap di m la. Bèt ki bèt, lè yo mouri, mèt yo antere yo. Kounya demwazèl la l mouri, yo pa fè antèman pou li, paran l fin fou ap chèche l, epi BMJ di m konsa pou m kenbe sa sekrè pou m pa di pèsonn sa. Demwazèl la pa ti kabrit, li pa bèt pou l nèk mouri konsa. E poutèt sa, plen vyolans nan lari a. De tout fason, m ap fè yon rive kot Woz pou m lage koze a nan men Woz. Paske sa, si m kite l konsa, li p ap bon. Fò m rive kot Woz pou m lage koze a nan men l. Te m fè yon rive kot Woz. Bebe, kòman w fè vin la w pa di m? Oh, kòman sa baby? E pa madanm mwen ye? Si m ap vin lakay ou m oblije di w, w ap twonpe m, fò w di m wi. Cheri, w ap bay twonpe w lè w di m. Non, w pa ka di m sa. Kòmsi w pa konnen sèl ou m genyen? Ah, m konn sa cheri. M konn ou renmen m anpil. An pasan, w te manke m cheri. Ou te manke m bebe. Se vre, vrèman? Wi. An pasan baby, e zanmi w lan Vava, kòman l ye? Ouch baby, jan kè m kontan la ou vin a bagay sa ou vin strese. Sa k fè sa, sa k pase, gon bagay ki pase? Cheri, gen nenpòt 3 jou depi n ap chèche Vava nou pa ka jwenn li. 3 jou? Yo pa di w sa l gen, nou pa chèche lopital? Ah bebe, kòmsi w panse si n gen yon moun nou pa wè l, nou p ap chèche tout kote nou konnen l ka ye? Nou pa janm jwenn li. Pa janm gen kenn nouvèl. Sof ke, e, avan li deplase an, li te rele m nan telefòn, li te di m yo pral lekòl, li pral kay mennaj li a Stéphane. Ok. Men konnen m pa gen nimewo mennaj li a, epi m pa ka rele l, epi m pa ka al lakay li, tou konprann? Men, m te fè manman pa de sa, pou l t ale chèche enfòmasyon kay Stéphane, pou l konnen si l te wè l vrèman, ou konprann? Kòm manman poko rele m, m pa konnen èske l jwenn li ou pa. Men ou ka panse kay Stéphane li ka ye, pa vre? Ya! Bon, e sa l te di m. M pa konnen, m pa konnen si o kou de wout, si gen kèk bagay ki rive. Bagay sa tèlman strese m, cheri. An pasan, baby, m gon bagay enpòtan pou m di w wi. Pale avè m non, pa. E, ou konn zanmi m nan byen. Wi, patnè ti bridget la. Yeah. M konnen. Misye, ou konnen misye bon patnè m li ye. Sa l genyen cheri? Li malad, li mouri oubyen? Non, li pa genyen, poukisa li mouri ankò? Oh cheri, moun mwen fasil kounya, bebe. Baby, talè a l sot vin kote m. So, li rakonte m yon istwa, baby. Istwa a vrèman tris, mwen ap oblije rakonte w li paske so, jan w sot pale avè m la pwouve m ke ou pa konn anyen. De kisa cheri? Donk, se de Vava li sot pale ansanm avè m cheri. E BMG gon patnè l ki rele Stéphane. Stéphane nan li menm, ou konn Stéphane e mennaj Vava? Wi. Stéphane nan li menm, li genlè te gen yon madanm, men Vava pa t okouran, Vava pa t konnen. Kounye a la, vwala ke Vava ki al lakay Stéphane nan, epi madanm Stéphane vin kwaze avèk Vava anndan kay la. Donk ou konn kòman fi ye deja cheri, ou konn kòman fi ye deja. Kounye a la nan bouch pa gou, ti bouch pa gou nan pale anpil, genlè madan Stéphane nan pouse Vava. E nan pouse Vava baby, Ou a mande m koze, sa k pase? Sa k pase baby? Donk daprè sa BNG di m, Vava sot tonbe, li mouri baby. Mouri cheri? Jan w tande m di w la. Oh my God! Li sot tonbe, li mouri. So se. Bebe, di m e pa vre non. Bon se BNG ki di m sa e m pa kwè BNG ap ban m manti. Se youn nan rezon m te poze w kòm kesyon. Cheri, ban m di w, on rèv ou fè oubyen? E pa rèv cheri. Bon wè menm mwen menm lè BNG t ap rakonte m li an, m panse se te nan rèv m te reve. Kèt, bagay la genlè pi konplike ke sa m te panse a. Donk demwazèl la mouri. E daprè sa BNG di m, li mouri menm antèman l yo pa fè. Sa vle di, Cheri, Vava wi! Wi, Stéphane fè, non sèlman demwazèl la fin mouri, Stéphane li menm, li fè sa l vle avèk tifi a. Donk. Jan m wè ti gason sa saj lan, e li menm ki gen tout pase anba pye l? Ou pa sèlman gad moun nan sou aparans, baby. Wè cheri, m p ap ba w manti. Vava se mwen menm sèlman k zanmi l. E se sèl zanmi m genyen tou. An verite, si tout bon, sa w di m nan e vre, m konnen manman l e kretyèn li e l p ap tire vanj. Mwen menm, M ap jwenn m ap jwenn jistis pou ou. Ou konn se mennaj mwen, e pa vre? Cheri, ou pa bezwen di anyen bebe. Vava wi cheri, ou konn Vava se kè m wi cheri. M konn sa baby, m konn sa. M konnen se kòmsi se yon sè li te ye. Men m pa ta renmen pèdi w tou non cheri. Pa al antre tèt ou tèlman nan koze sa paske ou konnen m renmen w anpil m pa ta renmen pèdi w. M di w sa paske m pa ka viv nan ipokrizi avè w, si m konnen fò w konnen paske. Cheri, bagay sa fè m pa dòmi. M te jis konnen swa yo ka kidnape Vava pandan l pral kay Stéphane nan. M pa t konnen si tout bagay sa yo. Sèlman nou konnen Vava li pa yon ti bèt, li pa yon ti kabrit. Fò n chèche yon mwayen pou fanmi l konnen sa k pase a. Ok cheri? Ou dekonsantre m cheri. Fè chan sa ban m pou vle an. Ou konnen m la pou m ba w fòs cheri. Ou pa bezwen konsèy. Bebe. Antouka manman Vava poko konn bagay sa. Fòk li konn bagay sa. Fòk li konn sa wi. Fòk li konnen. Epi tou, zanmi w la ap di w pou kenbe sa sekrè. Bebe sa fèm mal tou. Men fò kalme w cheri. Dayè misye di m pou m kenbe sa sekrè. Cheri ou serye? Sekrè ou di m. Cheri, e sèl mwen papa te gen zanmi, e sèl li menm tou m te gen kòm zanmi wi. Ou konn sa cheri, men ou pa ka, ou pa ka mete w konsa wi. Lè w kenbe sa sekrè, kòman mal ap fè sispann nan peyi a? Bon, m di w sa cheri. On jèn tifi konsa pou moun fè kalite aksyon sa, pa gen kò pito l te mete papa l bò lari kòman l ta jwenn li ta pran kèk moun ki fè l mechanste a pou l foure yon tou l mete l ke m pa konn kote l ye. E w ap jire sou tout sa m posede, bebe. An verite! M konnen manman papa e kretyèn li ye gen ba li pap fouye men mwen menm pran sa an chaj pou m jwenn jistis papa. Manmi sispann kriye cheri ou konnen m pa pote byen cheri. Cheri rete non ou pa konn sa m pèdi a non bebe. Antouka baby kòm mwen pa anfòm te m al pran ti dlo pou ou ok cheri. Tann mwen la map vini. An verite nenpòt jan menm si m pase fò m jwenn jistis papa sa pa ka rete konsa. Antouka, tout sa e nan fè sekrè wi, lè w jèn tifi w ap renmen avè jèn gason. Ou pa mete paran w okouran. Sa ka rive anpil jèn fi. Antouka, fò m sispann kriye, fò m mete fanm nan fanm mwen pou Vava jwenn jistis li. Fò m fè yon jan pou m jwenn a manman Vava wi. Konsa pou m rete m pèdi Vava. M gen tann tout m ap chèche Vava, m pa ka jwenn. Vava di m al lekòl, m al chèche li Rosedine, e kay mennaj li l ta ale, m al chèche l. Mennaj la di li pa t vin lòt bò a, ben, m jwenn gwoumèt li a kay mennaj li a. Konsa menm, m ta pèdi pitit fi m nan. Alo Rose pitit fi m. Alo, bonswa manmi Vava cheri, kòman w ye? Ah, m pa pi mal. Ah, ou pa bezwen di m, di m non sa k tonbe. Ah, m ale kote Stéphane nan, lè m rive, pale avèk li, li di m Vava pa t vin lakay li, e m wè goumèt Vava lakay li a. Ah, e sa l di w? Wi. Enben ok cheri, m ap vin kote w kounya. Paske gen bagay pou nou pale cheri. Enben ok, m ap tann ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ah, e sa misye di? Ok, pa gen pwoblèm. Oh, ebyen jan Rose pale a, li konn yon bagay? Antouka, kòm li di l ap vin kote m, m ap tann li. M swete sa l di m nan se yon bagay ki pozitif. Wi manmi, kòm e te nan telefòn nou t ap pale, e m twouve l nesesè pou m vin kote w. Sa k pase? Kisa ou pa di m? Kisa misye di w menm? Lè m rive lakay li a, lè m kòmanse poze l kesyon, li di m li pa rekonèt papa m. Nan pale pa bon, li di m yon pakèt bagay m pa ka konprann li franchman. E li di m li gen 15 jou depi l wè avèk Vava. E m jwenn goumèt la lakay li a. Se lè m vin jwenn goumèt la, li vin ap esplike m yon pakèt lòt bagay wi, li rekonèt li vre, men. Ki goumèt sa manmi? On ti goumèt Vava te genyen wi, m ta achte pou li, lè l ta prale a e mwen ki te tache l nan ponyèt li. Kounye a, ou jwenn li lakay li an? Epi w kite misye ap ba w tout fab sa a? Gen bagay ou pa konnen. M konseye w al bwè yon ti dlo. Paske gen bagay pou m di w. Men ok pitit fi m. Ou wè sa k rive papa nan fè paran l sekrè? Stéphane gentan pa t rekonèt Vava. Antouka. Sa k pase Rose, se pa w ap kriye ou gen yon move nouvèl de Vava? M ap pale avè w manmi. M poko santi m gen ase kouraj eksplike w istwa sa. Manmi. M pa gen ase kouraj pou m eksplike w sa k pase a. Men w oblije konnen. pèdi Vava. Vava mouri! Kisa? Vava mouri?